Bonjou Ayiti, bonjou Teknoloji Plis. Mèsi pou tout moun ki deja abone avèk nou. Si w poko fè sa, fè sa kounya la menm. Ok, nou pral moutre w kòman w fè yon multi-bootable, yon jump ki gen 7, ni 8, ni 10 sou li. Ni sèvè tou 2008, 2000, m pa konnen, 2012 tou. Ok, nou pral moutre w kòman w fè yon multi-bootable byen fasil. Ok, ann ale. M gen yon lojisyèl ke m konn itilize. M gen yon lojisyèl ke m konn itilize ki se Easy to Boot. Men ni. Easy to Boot se yon lojisyèl ke m itilize pou m boot, fè yon multi-bootable. Ou ka fè l a jump. Mwen menm m itilize external mwen. Poukisa lè m fè l sou external la, m tou pwograme external la. Lè fini m met tout sa m vle sou external la. M ka met film, mizik, tout sa m vle enstale pou yon moun, m mete pou yon moun, m ka tou mete sou external la. Se pou rezon sa ki fè ke m chwazi external la. Ok, ann ale byen rapid avèk Easy to Boot, nou pral boot external mwen an. M ouvè wi. Pou gen Easy to Boot, w al sou Google, ou make Easy to Boot, w ap telechaje li. Easy to Boot, jan w wè l make a la. Easy to Boot. Ok. Ann ale. Ou ale make USB Easy to Boot. M vle yon mete yon USB m an Easy to Boot. Ok, m fè klik dwa sou li. Mwen ay egzekite l etan administratè. Antan ke administratè. Ok. M di wi. Ka gen yon jump 32 giga, 16 giga ou vle fè l multi-bootable ou kapab. Ou gen yon external tou ou ka fè l multi-bootable. Lè w fòmate laptop an external ou nan men w annik ploge l ou pa baton chokola ou gentan fè l lontan. Lajan k ap fèt. Ok, ann ale. Kounye a pwogram mwen an gentan ouvri la. Si w tande yon ti bri ou mèt konnen yon ti bri yon dèlko l ye. Jan m di w lan, e yon bri dèlko l ye. Ou pa bezwen enkyete w, paske ou konnen, pa gen kouran. Oblije sou jeneratris kote m travay la m fonksyone. Ok. Ann kite li. Ok. La menm yo di w èske, men ni, 465 pwen konbyen gig la. E li èske li m bezwen? Wi, se li. 2. M di enter. Ok. Kite l mache. Ok. Yo di w apiye su yon touch pou kontinye. Yo di w sa. Yo di èske w bezwen retire tout sa k ladan l yo? Wi oubyen yes. Yes. M fè Y. Kisa m bezwen? Èske m bezwen FAT32? Ou di, lè itilize NTFS, se pou yon bagay ki laj, ki plis ke 4 giga. Lè w itilize FAT32, se yon ti bagay ki piti e ki mwen de anviwon 4 giga. Ok. Ann avanse l paske li gwo, m ap pran N, se pou NTFS. Premye lèt la, N, yo tou kòche l la pou ou. Se N. Ok. Yo di for the company maximal product should be ok. M pa gen pwoblèm. M di yes. Yo di maximum patisyon ke yo itilize a se 137 giga. Ok. M di wi, m dakò, m siprime l. Kounye a l ap antre. Kounye a l ap fèt. Ann pasyante, paske m konnen l ap pran 2 minit. Ann pasyante, ann tann ni. Ann tann ni. Wi, m chwazi fòmate li. Ok, l ap pran. L ap pasyante. Eskize pou ti bri a. Sa m di w lan. Ok, la menm nou fini. Ok, nou fini. Kisa yo di m fè? Yo di m klike sou ok pou m ka fini. klike sou ok, epi m fini. Ok, sa n gen pou n fè? Nou gen pou nou, sa se li tou pran la. Sa wè l redwi size lan. M gen 122 giga, ok. Multibootable mwen an ka gen 122 giga. Ok. La, kijan m fè multibootable mwen an? Tankou m t ale nan patisyon sa, ke m te gen Windows 7, m kopye l, m fè, m ouvè li, m al dè fichye ISO a k anndan l lan. Mwen kopye li. Epi m al dirèkteman nan ISO la, m ale mete li ISO la, kite l, m pral fè yon ti lan, m okipe l, m pral ba yon ti ratman lan, kite l fonksyone. Ok, m ale nan, m ale nan Windows. Ok, m al nan Windows. Se 7 m te pran, m al nan Windows la. M mete 7 la. M kopye l, m lage l ladan. Konsa tou, m ale la. M ale dèyè Windows 8. M kopye li. Epi m ale nan Easy to Boot mwen. M ouvè Easy to Boot mwen. M lage li anndan Easy, m annik ale nan Windows 8. M lage l anndan li, 8.1, ainsi de suite. Ok, mesye, sa se konsa nou fè yon multi-bootable avèk Easy to Boot. Ok, demen si Dieu veut, pou yon lòt videyo, m panse l ka montre nou kòman n fòmate avèk Easy to Boot. M ap, pita m ap tou al mete yo anndan Easy to Boot. Easy to Boot, m ap pran tout pran afè m yo met lage anndan Easy to Boot, epi m ka, pou m ka montre nou sa. Mèsi, abòne avèk nou pou n ka jwenn plis bagay toujou. Ok.